Madam e mesye, byenvni sur chèn paw la. Ebyen, maten an ki se lendi 10 jen 2024 lan, yon jèn gason debake avèk anpil bwa, li vin fè yon baraj devan mi lame dominikèn nan, zanmi entènot, sou lizyè fwontyè an. Ebyen, nan objektif pou li menm pou l kapab pwoteje plant ki genyen anfas mi dominiken yo pou bèt pa manje pye bwa sila yo. Men, lame dominikèn ki wè sitiyasyon an, ebyen yo menm yo te avanse pou yo te kapab konnen kisa k ap fèt lan, zanmi entènot, ebyen yo te oblije di ti nèg lan pou li menm pou l te kapab fè bak paske li twò pre lizyè yo a. Ebyen, zanmi entènot, sitiyasyon sa ki ta pral mete yon panik antre militè dominiken yo ansanm avèk jenòm lan, ebyen ajan BSAP lan li menm li te parèt pou l te kapab jere sitiyasyon an, zanmi entènot. N ap lèse w swiv konvèsasyon ki te gen ant ajan BSAP lan ansanm avèk militè dominiken yo pa rapò avèk sitiyasyon ki te poze diran moman ke n ap pale an la, zanmi entènot. Ann swiv kòman sa ap dewoule, zanmi entènot. Pa bliye like, kòmante, pataje, abòne, zanmi entènot, si toutfwa ou poko fè sa, ou sou platfòm paw la. Nou menm, nou se de je ak zòrèy ou nan nòdès peyi a, zanmi entènot. Sitiyasyon sa li menm li vrèman mete panik maten an la, lame dominikèn te vrèman, vrèman deplwaye, inite ki te la te deplwaye pou yo te kapab stope sa ti nèg la ap fè a, ebyen, erezman nou genyen BSAP ki nan kwen an, ki fè ke travay sila li menm, li pa kanpe, ebyen, jenòm lan li menm, l ap pwolonje avèk kesyon baraj pou plant yo ki tou prè avèk mi Repiblik Dominikèn nan, zanmi entènot. Nou sou teritwa nou, nou p ap pran presyon nan men yo, yo menm yo sou teritwa pa yo, chak moun jere blòk yo, jere teritwa w, nou p ap pran presyon, nou lakay nou. Zanmi entènot, n ap lèse w swiv kòman sitiyasyon li menm li t ap evolye, zanmi entènot. Pa bliye ou sou medya pa w la, like, kòmante, pataje, abòne si toutfwa ke ou potko fè sa, zanmi entènot. Deja bòn vizyonaj pou tout moun. Lo acercan las matas que está ahí, que está sonando. Pero se confundieron a ponerla ahí. No, porque ellos no Porque era allá que van, la línea. La línea, pero ellos no saben de la línea. Pero cuando nosotros vinimos, nos explicaron de la línea, pero que está sacando la línea, y nosotros. Está bien. Ok. Ready, está bien. Mira, donde está la mata, donde le la están poniendo, es la línea ya. Ajá. Entonces, el palo no está en la línea, en la medición. Ok. ¿Me entiendes? Es decir, donde ellos lo están poniendo ahora, ahí es donde va la línea de ustedes. La división de los dos territorios. Pero, ¿y la de para acá? ¿Dónde nosotros? ¿Cómo? La de para acá. Claro, la de para acá, los de nosotros. Pero tú sabes, ¿tú no has visto dónde están las pirámides? Claro, mira ahí, mira ahí. Las pirámides, donde están, donde pasan. Ahí está. Y pasan allá donde la están poniendo ustedes. Exactamente. Es decir, el área de ustedes, ahí para allá, esta área de carretera de aquí. Claro, yo sé. Muchas gracias. Vamos a agradecer que siempre mantengan el respeto hacia nuestro territorio, ¿entiendes? Como nosotros lo tenemos hacia ustedes. A ustedes también, pero siempre tienen que tener respeto. Sí. A nosotros, que nosotros estamos ahí. Está bien, muchas gracias. Está bien. A ustedes también. Pati sa se kinan nou ye, nou pa nan langèt. An boul kreyòl. Lè mwen lakay m pale lang la. Nou pa nan langyèt. Pye bwa yo, ske ba yo di, men ki pa pwoblèm, toujou an sekirite lin pa nou, yo menm toujou an sekirite lin pa yo a. Dakò? Bon bagay. Ok. Ann ale.